Frè m ak sè m yo, bonjou. Bonjou. Nou santi nou kontan ankò paske Bondye ba nou opòtinite sa pou nou kapab vini rankontre avèk ou maten an ankò. E nou gen esperans ke tout bagay va ale byen pou ou tou, o non de Jezi. Se pou rezon sa, nou pral di Bondye mèsi pou amou enfini l nan lavi nou, paske l ba nou gras sa. Se nan nimewo 57 nou pral chante pou diven Sovè nou an. Divin Sauveur, toi qui viens sur la terre pour, oui, pour, oui, sur un infâme bois, le cœur ému, j'approchai du calvaire, que ton esprit m'enseigne à contempler ta croix. Ta grâce infinie vaut mieux que la vie, et mon cœur s'attache à toi pour te suivre, ô mon roi. Amen. Ta grâce infinie vaut mieux que la vie. Nou gen yon gran Bondye, frè ak sè m yo. Amen. Se pou rezon sa a nou pral wè kisa Bondye li menm li kontinye di nou nan 1 Jan 4 vèsè 4. Li di nou, Vous, petits enfants, vous êtes de Dieu, et vous les avez vaincus, parce que celui qui est en vous est plus grand que celui qui est dans le monde. Amen. Wi, se konsa. Men nou menm, pitit mwen yo, nou se moun Bondye, nou kraze fo pwofèt yo, paske lespri ki nan nou an gen plis pouvwa pase lespri ki nan moun ki pou lemonn yo. Amen. Amen. Se pou rezon sa maten an, nou pral fè priyè dentèsesyon nou. N a pral leve nan lapriyè Sè Nela Souffrant, Sè Woodna Souffrant, Sè Woodchina Laguerre, Sè Blanc Marie Yves, Sè Edwin Joseph. Se sè sa yo ke nou pote au pied de la grâce Bondye a jodi a. Amen. E nou konnen Bondye li menm, li va pase nan nesesite yo, li va pase nan bezwen yo. E Bondye kapab kontinye fè mirak li nan lavi yo. E Bondye konn sa yo bezwen. Nou, nou pa konnen. Nou pral fèmen zye nou. Papa nou ki nan syèl la, nou di w mèsi pou gras ou, mizèrikòd ou. Mèsi pou ta gras enfini. Mèsi Senyè paske ou ba nou opòtinite pou nou kapab ouvri bouch nou ankò pou n ap lonmen non w, pou n ap kontinye ba w glwa, onè, egzaltasyon a ou menm sèl ki merite. Mèsi paske nou t ap dòmi nan yon pwofon somèy. Nou pa t konnen anyen ki t ap pase, men Sentespri w te la bò kote nou, ou t ap pran swen de nou. Se pou rezon sa a nou konnen ke w avèk nou e w renmen nou. Pa kite nou menm pou yon segonn, paske enemi an otou de nou, l ap wonje, men nou konnen Senyè, w ap ba nou viktwa pou nou soti plis ke venkè. Nou vle mande w padone nou, Senyè, pou tout peche, tout inikite, tout erè ke nou fè devan fas ou. Peche nou fè nou konnen, peche nou fè nou pa konnen. Bagay ke w pa vle nou gade ke nou gade. Bagay ke n ap tande ke w pa t bezwen nou tande. Bagay ke n ap panse ki pa nan volonte w, Senyè, nou mande w tanpri padone nou e retire yo nan lavi nou. Amen. Nou mande w kapab kontinye rete anndan sèvis ke n ap fè, Senyè Dye. Ke tout sa nou va di, li va soti selon de nou menm, li va soti selon Lesentespri. E nou leve chak frè ak sè nou yo k ap tande e mesaj ke w voye pou yo, Senyè, ou va pase lakay yo, ou va ba yo nesesite bezwen ke yo ap mande yo, Senyè, e ou va geri sa ki malad espirityèlman e fizikman. O non de Jezi Kris nou priye w. Amèn. Amèn. Meditasyon nou gen avèk ou pou maten an, nou pral medite nan liv ki rele Événements des derniers jours, Esprit de prophétie. Dènye kriz nan mond la. Chapit 4, nou di Bondye mèsi l fè nou rive nan chapit 4 la. Amen. Tit ki nan chapit 4 la, li di, Legliz Bondye a nan dènye jou yo. Amen. Sa vle di, tout chapter 4 nou ap li, sa pou moun pwofès ou moun di moun andan legliz Bondye a. Yo nan vrè legliz la. So w ap jwenn anpil sanjes e anpil characteristic pou moun vrèman nan legliz Bondye. Ou ladan sa, ou ap kontan. Ou pa ladan, degaje nou. Ok. Amen. E nou konnen nan chapit 4 la, li gen plizyè sesyon ladan li. Sesyon n ap pral li avèk ou, li di, Pèp Bondye a kenbe kòmandman li yo. Amen. N ap mande Bondye pou l kapab la. Senyè, nou di w mèsi. Mèsi pou revelasyon de ta pawòl. Pèmèt ke tout sa ke nou pral di, pou nou pa di selon de nou menm, men nou va di l selon sa ou ekri, Senyè Dye. Mèsi. E ke nou kapab konprann, e chak moun k ap tande va konprann, yo va prepare yo, o non de Jezi. Amen. Amen. Pèp Bondye a kenbe kòmandman l yo. Bondye gen yon legliz sou latè ki leve oprime a epi prezante bay Ti Mouton Bondye a ki wete peche nan mond la. Gen kounye a sèlman yon sèl legliz nan mond la ki kanpe nan vyolasyon an, defann kare ak rebati sou sit sa yo ansyen ki te devaste. Se pou tout moun pran prekosyon pou yo pa leve kont yon sèl pèp ki ranpli tout karakteristik ti rès legliz la, ki respekte kòmandman Bondye yo e ki gen lafwa nan Jezi. Bondye gen yon pèp diferan, yon legliz sou tè a ki tankou pa gen lòt, siperyè ke tout lòt moun nan ansenye verite a ak defann lalwa Bondye a. Frè m, si ou ap preche ou di legliz advantis reprezante Babilòn, padon, ou fè pi gwo mal erè nan lavi w. Nan liv Revelasyon, nan Apokalips, atire atansyon nou sou de aspè nan pèp Bondye a, ti rès vizib la. Ak yon sèl kè, Bondye rele pèp mwen a nan Babilòn. Amen. Amen. Tit, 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 eksplike tout. Pèp Bondye a kenbe kòmandman l yo. Yes, it's simple. It's simple. Ou pa santi ou oblije pou kenbe commandments Bondye. Ou egzamine. Ou pa pèp Bondye. Ou pa pèp Bondye. Se klè. Paske si ou di ou se pèp Bondye, ou di w ap swiv Bondye, ou sipoze kenbe kòmandman l yo. Kòmandman yo se 10 yo ye, yo pa 9. Si n ap antre nan lojik anpil moun konn ap fè, gen anpil moun ki yo di y ap gade 10 kòmandman, men yo retire yonn ladan l ki se katriyèm kòmandman. And sa, and commandment sa nan center, nan center of tout commandments. E kòmandman sa yo retire a, se li menm ki sant, ki fondasyon 10 kòmandman. Kidonk, nou kapab di, katriyèm kòmandman, tankou anpil moun ki ka ap tande nou, yo ka pa konn ki sa k katriyèm kòmandman, se le sabbat. Le sabbat. Remember the Sabbath to keep it holy. Souviens-toi du jour du repos. Se li menm. Souviens-toi le jour du sabbat. Right. But, and Bondye bezwen kenbe tout 10. Cause bon, Jehovah pa bezwen vòlè, li bezwen respect manman, papa. Cause ou gen moun ka kenbe saba, ou gen Adventist ka kenbe saba, but pa respect manman, papa. Yo nan adiltè, nan fònikasyon, y ap vòlè, y ap bay manti, ou konprann? Right, so pèp Bondye kenbe commandments li. Ou konprann? And sèl legliz, Esprit Prophecy eksplike ki pèp sa. en legliz Adventist. So ou bezwen vrèman swiv Bondye, ou bezwen vrèman konn direction Jehovah ap bezwen ou mache, al legliz Adventist. 'Cause as the prophet eksplike, and li pa fo prophet. 'Cause Ellen G. White, toutan li leve Senyè Jezi Kris nan pawòl li. E tout sa li ekri yo, tout soti li fèt nan Bondye. E tout sa ki revele nan Esprit de prophétie yo, se avèk Bib la ke Bondye li menm li revele Ellen G. White. And prophecies. For example, li di prèske 200 ane pase, li di vyann, li bay cancer. Kounya doctors konprann bagay sa. Kounya doctors jodi a ap pale pou wè poul and bèf, tout bagay sa fè cancer andan ou kò. Ou tcheke prophecies ou liv, li liv Ellen G. White, ou wè li pale pou bay de sante mesaj, li sòti prèske 200 ane pase. Ou konprann? Sa vle di, she was a real prophet, vrè prophet. And li pa just deklare pawòl li, toutan li di Bondye moutre mwen. Bondye moutre mwen. Soti nan vizyon, Bondye, men sa Bondye di l, epi menm li ekri l. Egzakteman, si ou mèt kwè. And the prophet di, sèl legliz Adventist gen vrè doctrines. Li gen, li kenbe commandments Bondye and gen lafwa nan Jezi Kris. And ou rele legliz Adventist Babylon, ou nan pi gwo error. Wi, so, in dènye paragraph li pale pou the book of Revelation, Apocalypse pale pou de sèk pèp Bondye, de kwen, de kwen, De kan. De kan. Pèp Bondye, yon kan is T-rest, that's the remnant, and lòt is pèp Bondye andan Babylon. Sa vle di Jehovah gen pèp Bondye, and kote Babylon? Li pa andan legliz Adventist, so ki kote li? Li nan tout lòt legliz. Nan tout lòt denominasyon yo. Menm pa di sa, Esprit prophecy eksplike sa. Ou pa andan legliz Adventist ou andan Babylon. Poukisa? 'Cause tout legliz swiv legliz Catholic. Ou adore nan dimanch, ou Catholic. Ou Babylon. Ou andan Babylon. E moun pa konprann sa. Ou gen tan menm di sa pou moun. Moun di menm Baptist or Methodist. No, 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 frè m, ou Catholic. Poukisa? 'Cause the Catholic legliz chanje jou saba, samdi, pou dimanch. E moun di sa authority legliz Catholic. Sa vle di ou swiv legliz, ou gen mak legliz Catholic. Poukisa? 'Cause ou adore nan dimanch. And that's their mark of authority. So ou nan Babylon. Ou nan Babylon, ou gen chans toujou, 'cause Bondye apele ou nan Apocalypse 14 pou kite Babylon. My people in Babylon. Pèp mwen nan Babylon, kouri, kite la. Kite Babylon. Kite la. Sa vle di, Jehovah li ap tann ou. Ou andan legliz Adventist, ou pa andan legliz, Jehovah ap tann ou. And 1 John 4, verse 1, sa verse pou jodi a. Li di, ou pèp Bondye. Poukisa? 'Cause Jezi Kris andan ou menm, li pi fò pou tout espri yo, tout mal nan latè. Now, ou renmen Bondye, ou renmen Jezi Kris vre, kenbe commandments li, li ap santi lajwa. Li tankou li di, si vous m'aimez, gardez mes commandements. Amen. Amen. Ou renmen Jezi, commandments li ap jwa, lajwa. Ou mechan, ou pa vle, wi, commandments li ap gade di. Pou ba travay nan saba, li ap gade di pou, ou konprann? Pou kenbe saba, li ap gade di. Poukisa? 'Cause vrèman ou pa renmen Jezi Kris. Pou ba respè manman papa, li ap gade di. Ou pa vòlè, li di. Why? 'Cause ou pa renmen Bondye vre. Ou renmen Bondye, commandments, pou kenbe commandments li ap santi lajwa. 1 John pale pou sa tou. Amen. Amen. Wi, frè m ak sè m yo, e meditasyon an, li vrèman klè, e li esplike tout. Pèp Bondye kenbe commandments. Pèp Bondye a kenbe kòmandman. Li di si w ap di w se pèp Bondye, fè sa Bondye li menm li di pou fè. Amen. N ap pral chante nan dènye estwòf nou, toujou nan nimewo 57 la. Jiska lafen, Jésus, ma confiance sera toujours dans le sang de ta croix. Scellant mon cœur cette ferme assurance et que toujours aussi j'obéisse à ta voix. À toi je me livre, pour toi je veux vivre, Jésus, de ton amour, remplis-moi chaque jour. Amen. Amen. Gran Kreyatè, nan non de Jezi Kris, mèsi ankò pou gras e mizèrikòd. Ou mizèrikòd nouvo chak maten, ou di nan Lamentations 3:21, e sa vre. Mèsi pou tout, pou opportunity ou bay tout moun maten an, Senyè, pou tande bon nouvèl. Jezi Kris vivan. Mèsi, Senyè Jezi Kris, pou instructions and benedictions and gras and guidance. Mèsi pou le Sentespri. Mèsi pou espri pou prophecy. Mèsi pou lanmou. Mèsi pou sacrifice Senyè Jezi Kris fè nan lakwa pou nou, Senyè. E mèsi pou leve li ankò, pou moutre tout moun ou gen esperans, gran esperans nan sanctuary kounya. Amen. So mèsi ankò, Papa nan syèl, silvouplè, padone nou e ede nou, Senyè, sanktifye nou, in the name of Jesus Christ, we pray. Amen. Amen.